Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Se avèk plezi pou nou kapab rantre lakay ou aprè anpil tan ap rechèche, aprè anpil tan ap ekri, nou resi vin prezante an 2023 yon liv ki se liv lavi pou lèzayisyen, lèzayisyèn an jeneral. Nenpòt kote w ap viv nan mond lan, depi ou pale kreyòl, l ap bon pou ou. Ke ou te timoun, ou granmoun, jèn kon adil, w ap kapab li nan liv sa. E liv sa pa pyès kote sou mache an. Liv sa pa valide pou vann, men liv sa nou kapab li l de paj an paj sou rezo a ansanm avèk ou. Rezo yo ansanm avèk ou. Tèleka, ou kapab jwenn nou Mesajè an sou YouTube, ou kapab jwenn nou sou Facebook, nan paj ki rele Kilti Ayisyèn an jeneral. Ok? 5 an ap fè rechèch, 5 an ap ekri avan nou kapab pote liv sa pou ou. N ap li liv la ansanm, de premyè paj jiska lafen. Li gen anpil paj, nou pa konn kilè n ap fin li liv sa, men n ap li li ansanm. Nou p ap li jodi a nan liv la, men n ap prezante w kèlke bagay ki rezime anndan liv la. Liv lan pale sou kilti sosyal, li pale sou edikasyon familyal, li pale sou prensip, disiplin, règ, lòd avèk respè. N ap li liv la ansanm pou nou kapab dekouvri tout sa li genyen anndan li. Li chaje yon pakèt bagay ki kapab fè w rich e sinon ou p ap janm regrèt ke w te li liv sa avèk nou. Abòne avèk paj la. Mesajè sou Facebook, Kilti Ayisyèn an jeneral, pou nou kapab li liv lan ansanm. Mèsi paske ou deja chwazi avèk nou. Pataje l, mwen panse l ap ede anpil jèn, ke l te granmoun, pou nou vin gen yon demen miyò. Ann kole tèt nou ansanm. Ann kole zepòl nou pou yon lòt demen. Se konsa nou kapab sove yon peyi, nou kapab sove yon nasyon. Se nan tèt ansanm, nan kole zepòl, nan linyon, nan respè yonn pou lòt, nan renmen, nan lanmou, nou kapab sove. Pa di sa w ap travèse a twò rèd. Pa di sa w pral kòmanse a twò ba. Se kòmanse l, se travay, se gade pou n kapab avanse. Paske pa gen kòmansman ki fasil. Se aprè ou fin kote w ye an, w ap gade, w ap di sa w t ap fè anba toujou pa t vle kòmanse. Men ann kòmanse, ann li ansanm. Mwen pwomèt ou, ou p ap menm ko rive nan dizyèm paj, w ap santi se la w te ka rete. Li bon pou timoun, pou granmoun, pou adil, pou jèn, jan nou di an, li ka bay yon bon demen, yon respè, yonn pou lòt, yon kolaborasyon, yon lanmou, yonn pou lòt, yon inyon yonn ak lòt. Ann kolabore pou n gen yon lòt peyi. Ann travay ansanm pou nou kapab chanje sistèm edikasyon jenès nou yo nou wè k ap fin depafini nan movèz itilizasyon dè rezo. Ann met tèt ansanm pou nou kapab avanse, pou nou kapab chanje mantalite yo, pou n ka travay sou yon lòt dosye, sou yon lòt chanjman dè jèn, dè timoun ki ap grandi, pou yo kapab gen yon lòt vizyon. Liv la bon pou timoun jan nou di an, pou adil, pou tout moun. Ann li ansanm avèk Sebastien, ou p ap regrèt. Fè mesaj la pase, pataje l nan tout gwoup WhatsApp, nan tout gwoup Facebook, pataje l bay yon zanmi w pou nou kapab li liv la ansanm. Ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. Bay timoun yo li liv lan. Mete l nan tablèt yo. Mete l nan. televizyon lakay ou, ba yo gade. Mèsi.